w ap mande sa k fè m ap souri konsa. Ebyen, chak fwa m wè mwen pral fè yon videyo pou fanatik mwen yo, mwen toujou santi m kontan. Bonjou, bonswa, kèlkeswa kote w ap swiv nou sou latè beni, nou di w byenvini nan videyo sa a nou pral pataje ansanm avèk ou. Pa bliye non an se Vilmé Emmanuel, si w ta bliye. E se zanmi pa w, frè pa w, pitit gason pa w ki toujou la pou ou e k ap janm sispann la pou ou, k ap toujou disponib. Nou di w mèsi a chak grenn moun ki te abòne avèk chanèl la e mèsi a chak moun ki pa abòne tou, men kanmenm ki gad videyo yo. Mèsi pou like yo, kòmantè yo. On jou n ap pran on ti tan pou n kapab reponn tout kòmantè kòmantatè nou yo. Pou n kapab salye yo, ba yo love la. Alò, aprèmidi an, se yon plezi pou nou antre lakay ou nan yon videyo tou nèf pou n pale ou de yon sijè ki trè senp. Sijè n vle pale avè w jodi an, se kisa? Èske se jis yon kesyon, n ap jis fè yon ti deba sou li. Èske si yon moun mande m prete, mwen pa prete l, mwen gen kòb la m pa prete l, èske se yon pwoblèm sa ye? Èske m pa gen yon dwa pou m pa prete moun nan? M ap tann repons ou. M ap tann repons ou avèk kesyon sa. Èske si yon moun, si m gen kòb mwen, yon moun mande m prete, mwen pa prete l, èske se yon pwoblèm li ye? Oubyen èske m pa gen yon dwa pou m pa prete moun sa? Mwen menm m ap di wi. Ou gen tout dwa w pou pa prete moun sa kòb li mande w prete a. Konsa tou, ou te ka fè yon ti efò prete l li. Nan lavi, gen de kategori de moun. Gen moun de bòn fwa, gen moun de movèz fwa. Se pa tout moun ki konnen lè w prete yo, se pa kado w fè yo kado. Konsa tou, gen moun ki konnen depi w te prete yo jodi a, se anyen w pa t gen pou fè ak kòb la, enben, y ap chache bagay pou yo fè avè l pou ou. Jodi a, mwen vle ouvè yon ti parantèz tou piti. M p ap ret ladan l twòp paske m p ap fè videyo a twò long. Jodi a, ou menm, swa k konn abitye mande moun prete yo pa ba ou, oubyen swa k konn abitye mande moun prete yo ba ou tou, mwen vle w met sa a nan tèt ou. Chak moun ou wè ou mande prete yon bagay, li ba ou l, se yon sakrifis li fè. Chak moun ou wè ou mande prete yon bagay, ou wè w jwenn li nan men l, se pa anyen l pa gen pou l fè avè l ki fè l prete w li. Li jis analize pwoblèm ou an, li fè yon sakrifis, li prete w li. Men ou menm, ou menm, apre sakrifis sa moun nan fin fè a, pou w rete pou w di kèt moun sa anyen l pa t gen pou l fè ak kòb sa li prete m li, men l pa ladan l? A non, a non, a non. Menm lanati ap fache kont ou. Menm lanati ap fache kont ou. A chak moun ou wè k prete w yon kòb, fò w gad sa gwo. Pase lajan, moun pa jwenn kòb prete fasil. Lè w wè yon moun pran yon kòb li prete w, mieux vaut w ret san manje, mieux vaut w fè tèt ou soufri pou w kapab remèt kòb sa. Aprè wa reprete ankò. Paske moun nan k prete w lan e yon pwojè li gate. Pa janm di moun pa gen anyen pou yo fè ak kòb. Tout kòb gen okipasyon. Tout kòb gen okipasyon. Ou menm, jodi an ki ta renmen jwenn prete toutan, enben depi yo prete w, remèt. Depi w dwe peye. Depi w peye, tout pòt ouvri pou ou. M sonje lè mwen fèk vin isi, se yon mwa edmi, mwen jwenn yon prè 2 chilyen, yon koup mari mouche ki prete m 2 kat de kredi pou m achte tikè pou madanm mwen ak pitit mwen. E kat de kredi sa yo mwen menm pou m peye yo pa mwa. Ay zanmi m li pa t fasil non. E pa bliye prete se prete. M rive yon lè le 5 lan m pa ka jwenn kòb la pou m bay. Moun yo vin lakay mwen m mawon. Men e pa jwenn m pa t ka jwenn pou m bay non. Yo potko ban peye nan travay la pou moun yo panse e movèz fwa m ki fè m pa t vle bay li, m pa t vle bay li. Mezanmi m fè anpil sakrifis wi pou m peye kòb sa. M soufri anpil. M fè 10 mwa nan soufrans lè madanm mwen fèk vin isi. Pou m ap remèt kòb sa. Sèl mwen k ap travay. M t ap travay lè a, apre madanm mwen te vin jwenn travay. Men kwak sa, n te gen yon lòt chay sou do nou pou n te akonpli. Sa vle di, mwen te sakrifye m, mwen fin peye kòb sa. E jis kounye a, wè moun sa yo, anpil respè, yo felisite m, yo toujou ap felisite m, yo toujou ap di m nenpòt sa m gen bezwen, yo pa gen pwoblèm, e yo disponib. Se mwen, kounye a, gras a Dye, Bondye fè gras, nou pa bezwen jan de sèvis sa yo ankò. Konprann? Alò ou menm jodi a ki konn abitye prete kòb, swa ou gon yon pa movèz fwa ou pa vle remèt moun nan li, e sa yon krim ou fè moun sa. Non sèlman ou fè moun sa yon krim, ou fè yon ekip lòt moun krim. Kounye a ou wè moun sa, alèd de kou sa l pran nan men w lan, ebyen kèlkeswa moun ki bezwen an, li p ap janm jwenn. Ebyen la m te vle rive avè w la. Men rezon ki koz lè w mande yon moun prete yon kòb, li pa prete w li, kwak li genyen l, se paske gen yon premye moun ki te pran l nan men l deja, li pa remèt li, ebyen l di li pa gen dwa prete moun kòb li. Ebyen se rezon sa ki fè lè m t ap kòmanse videyo a ki fè m te di w, wi, moun nan ka gen kòb la l prete moun nan li. Konsa tou, moun nan gen dwa pa chwazi prete moun nan kòb la menm lè l gen kòb la. Se paske yon seri de moun gen movèz fwa. Kèlkeswa moun nan, depi l pran kou, sitou nan domèn lajan, depi w blo l nan lajan, enben l vin pè tout moun. Se sa k fè jodi an, mwen pote konsèy sa a pou ou nan videyo sa a. Ou te mèt te prete 10 goud nan men yon moun, depi w te di l prete, pa di ak ti 10 goud. Ou prete 1000 peso nan men yon moun, depi w te di prete m 1000 peso, li te mèt te 100 peso, depi w te di prete, fò w remèt li. Sinon, ou te prete 100 peso, ou pa remèt li, enben w ap bezwen 1000 peso prete, ou p ap jwenn li nan men l, paske l ap di, a bon, misye te prete 100 peso nan men m, li pa t remèt mwen li. E menm jan li p ap ban m 1000 peso a non. Pa bliye e nan piti, y ap fè w konfyans jiskaske yo kontinye fè w konfyans nan gwo. Ou pa wè yon seri de bank, lè w al prete kòb ladan yo, yo pa kouri ba w 1 milyon goud non, yo ba w 200 mil, 300 mil, 400 mil, 500 mil, jiskaske pezape y ap fè w konfyans, y ap prete w plis. Lè w al, yo mande w kontra travay, ou wè yo ba w yon ti kòb la, e pa poutèt kòb ou touche a vre non. Se konfyans bank lan poko fè w. Se konfyans biwo a poko fè w. Men o fil di tan, ou te mèt t ap touche yon monnen, yo gentan fè w konfyans, yo gentan konn kliyan sa a pran kòb nenpòt de twa fwa nan men yo, li peye byen, ebyen y ap ba w pil kòb. Ebyen ou menm zanmi m ki te konn pran kòb, swa prete kòb nan bank oubyen prete kòb nan men moun ki mal pou remèt yo, kanpe sou sa. Aprann peye dèt ou pou w pa soufri demen, pou w pa fè yon lòt pwòch ou soufri tou. Paske kèlkeswa moun ki prete w yon kòb ou pa remèt li, enben kèlkeswa moun ki vin frape pòt moun sa a, menm lè l genyen, li p ap janm ba li. Se te konsèy sa m te pot pou ou jodi an. E mete l an aplikasyon afen ke w ap wè kòman tout bagay ap vini byen. Ou te mèt te bezwen tout peyi a prete depi w remèt, te remèt nan piti, enben y ap fè w konfyans nan gwo, w ap jwenn tout peyi a prete. Nou pap janm fini pou nou pa salye staff Nocrepam ki twouve l an Ayiti, ki gen yon sistèm kredi ki sou mache a ki trè ba. Mesye Nocrepam yo, yo bay kòb kredi, yo bay kredi avèk ti biznis, avèk gwo biznis, chofè moto, chofè machin, pwofesè lekòl, ou menm ki ta vle jwenn yon kredi pou sipòte biznis ou, pa neglije rele mesye yo Nocrepam yo nan nimewo sa yo nou pral site la. Kote dosye a? Kote nimewo Nocrepam nan mesye? Ok, ya. Ebyen, Nocrepam, nimewo fiks w ap jwenn yo se 44 92 44 80. Ou menm ki ta renmen rele Nocrepam pou fikse biznis ou oubyen pou fikse kredi pou biznis ou, rele yo nan 44 92 44 80. Si ou pa ta jwenn yo sou telefòn fiks la tou, ou kapab ekri yo sou nimewo WhatsApp yo ki se 42 49 82 15. Ou kapab ekri yo sou nimewo WhatsApp yo ki se 42 49 82 15. Pa bliye Nocrepam pa kite kliyan l deplase. Depi w antre nan Nocrepam, deja ou se yon fanmi. Ebyen, kote w rele yo a oubyen kote w ekri yo sou WhatsApp la, y ap vin lakay ou fè dosye pou ou epi vizite biznis lan. Aprè 2 jou oubyen 3 jou, kòb ou ap vin jwenn ou lakay ou. E sa k pi bèl la, yo pa kite kliyan yo deplase al nan bank poutèt pwoblèm sekirite, yo tou pase pran kòb la nan men w lè w ap peye lakay ou, pa fè yon pa kita, yon pa nago. M panse enfòmasyon sa ap itil ou. M panse ti konsèy sa yo n te pot pou ou a itil ou. Pa neglije rele ti mesye Nocrepam yo pou yo kapab vin ba w sèvis. Epi, anvan n ale n ap di w sonje, ou menm ki konn prete kòb nan men moun, ou pa remèt yo, se yon mal w ap fè pwòp tèt ou epi pwòp lòt pwochen ki ta renmen jwenn prete nan men moun, nan men menm moun sa a. Fè afè w dwat pou w pa fè tèt ou soufri, ni tou pou w pa fè lòt antouraj ou soufri. Paske chak moun ki pran yon kou, li vin pè. Se konsèy sa n te pot pou aprèmidi an. Nou swete w mete w an aplikasyon. Ke Bondye beni w, ke Bondye gide w. Bòn fen aprèmidi nan non Jezi. Se te zanmi pa w, Emmanuel Vilmé. Pa bliye abòne avèk videyo a, abòne avèk chanèl la, like videyo a epi kite yon kòmantè pou di nou kisa w panse de pwen sa a n te pale de li an. Tchaw, Bondye beni w.